Pou n kapab kanpe sou de pye. Fò n mete baz yo. Ok? Mentnan, si gen ase deleman, ou di mwen si ase, si gen, si o nivo de la sosyete sivil, nou ka mennen yon batay pou nou tradui Ariel Henry lajistis, pou l al reponn kesyon lajistis sou kesyon Jovenel Moïse la, enben ke nou fè l. Ok? Gwoup ki anfas li yo nan kesyon akò agoch, akò adwat, si nan rapò de fòs la, nou pa kapab jete Ariel Henry, ekoute mesye dam, enben, kite peyi a, kite peyi a, e pran wout ke l dwe pran. Ok? Paske tenan kont de, mizapa tout sa n ap di yo la, pa gen moun ki konnen sa Ariel Henry gen nan tèt li, donk kòm entansyon, kòm pwojè, kòm ide pou le peyi. E m te toujou di n, nan Maten Deba, yon medsen ki nan politik, li pa nenpòt ki moun. E doktè Ariel Henry, ki se yon chirijyen, jodi a, peyi ap tann ke li fè dè sezaryèn, e sitou an matyè de sekirite. E n ap tann isi a nan Maten Deba, ki mezi ke l pral pran pou jere kesyon ensekirite a paske madam mesye nan peyi a. Se la priyorite dè priyorite. An palan de sekirite, e pa Garry Pierre Charles fèk fè yon tweet la. Selon JPPC, le suspect numéro 1 de l'assassinat du président Jovenel Moïse, Palacios Palacios, un des Colombiens recherchés par la DCPJ et l'Interpol, vient d'être arrêté à la Jamaïque. Yo arete Palacios. Yo arete Palacios, Palacios. Jamaïque, wi. Jamaïque. Alò, li te pami Kolonbyen ki te la yo. Wi, sispè nimewo 1, wi. Sove. Sispè nimewo 1. Ok. Ok. An, misye gentan rive jis Jamayik. Bon, Jamayik se la li ye, wi. Non, li sot kote l pase. Jisteman, kote l pase. Kote l pase. Sou fwontyè a, li fè fwontyè, li fè Sendomeng, epi li lage. Gaz kole. Wi. Wi. Li ka jis pran yat. Li ka jis pran bato la, epi soti nenpòt ki kote, epi gaz kole, l tonbe Jamayik. Ok? Antouka, mèsi anpil, donk, JPPC. Enben, gen espwa ke rès moun yo, yo ka arete yo. Kote lòt yo ye? Ok? Kote lòt yo ye? Lòt yo. Yo penitansye. Non, se pa Kolonbyen yo, non, lòt moun ki isit, lòt bagay moun yo. Lòt moun isi ki gen manda yo. Ki gen manda yo. Yo atè a la. Yo atè a, wi. Wi, John Joel atè a, tout bagay, tout moun atè a. Atè a nan peyi a, wi. Non, atè a nan peyi a, wi. Sa di m la a? Wi. Gen sa ki Pòtoprens, gen sa ki Pwentapit, gen sa ki Ansapit, gen sa ki Tyòt. Atè a la wi, nan peyi a wi. Nan peyi a la wi. Anba drapo wouj e ble a wi. Gen sa ki Gran Gosye, gen sa ki Jakmèl. Wi, atè a wi. Epi yo poko ka pran yo non. Kòman yo pran yo a? Yo t ap chache yo? Yo t ap chache yo? Pre yo, pre yo, pre yo, Joseph, yo t ap chache yo. Sa di m la, yo p ap chache yo? Kiyès y ap chache a? John Joel, yo p ap chache John Joel Joseph? An Badjo pa atè a la? Badjo. Kijan? Atè a wi. Yo al nan resto tout bagay wi. Badjo tou wi. Fè makèt tout bagay wi. Machin kò diplomatik wi. Badjo wi. Oh. An Badjo pa atè a. Ah. Lòt la al jis kote sa yo kenbe l epi atè a lage. Atè a kòmsi Badjo pa al nan restoran isi. Badjo pa al nan otèl. Restoran chita manje. Badjo pa al nan kò diplomatik. Badjo pa gen sekirite lapolis avè l. Ah non. M pa di. Ah non. Non. Jovenel Moïse mouri, li mouri nèt. Nèt. Sa fè mwen di maten lè m kòmanse emisyon an, wè lavi, pwofite de lavi plènman, madam, mesye. Genlè pitit Jovenel Moïse avèk fanmi l ki pèdi, ki, bon, kèk nan fanmi l. Kòm nou nan kesyon ensekirite, ann ale, dosye kidnapin. Baz 400 Mawozo, Lanmò 100 jou, Agwonòm Desous, Massa, misye klè sou kesyon sa a. Depi l pa jwenn lajan l, li pete bouda tout moun nèt. Wi. Misye di depi l pa jwenn sa l bezwen an. Lanmò 100 jou deklare depi l pa jwenn lajan l, 17 milyon dola ameriken an, l ap kòmanse touye ameriken. Pele pe pe pele pe pe. Ey, anba e pale pe pe sa mèt la. Ba sa nan bouch Diego nèt wi. Kijan men wi. Diego pran ba sa bon. Tande mon frè, tout timoun la son kesyon. Tout timoun la son kesyon. Isi, Maten Deba. Menm se di bagay sa. Diego. Tout timoun son kesyon de isi, Maten Deba. Epi pele pe pe pele pe pe sa. Pele pe pe pele pe pe. Ok, Lanmò 100 jou deklare depi tout lajan l pa vin nan men l san manke yon dola, l ap kòmanse touye Ameriken rapid rapid. Paske l di, li pèdi 5 sòlda la nan. Yo di l te kriye, yo te fè l kriye. Nan Pènye, li gon son wi la, ban m son nan pou m lage. Yo fè l kriye dlo. Lè l te kriye a li menm se dlo l te kriye. Ok. Li menm li pral fè moun kriye san. Ok. E l atake la, e Chòzè Sansi, ann ale, Lanmò 100 jou klè sou kesyon. An nou tande, an nou tande son Lanmò 100 jou a, e madam mesye. Ok, li di w li menm depi tout lajan pa vin nan men l, bon, e jan l pase l pase, li pral kòmanse manje ameriken ki nan men l. Misye di sa l bezwen, m pa konn ki sa non, èske son. Ariel Henry gen yon chal. E kouman nonm batay lotè a rele ankò? Joseph. Mesye pa bliye jodi mèkredi a, Jouk pa janm fin peye dèt li dwe. Mwen menm la mwen sonje w bawon plenn nan brakiyèt brapè brapè. Mesye nèg sa yo fè m kriye m kriye dlo. Pa bliye mesye. Anviwon 5 sòlda tonbe l pa ka kraze yon lame. Cholzè fè m kriye, Laurent Charles fè m kriye. Mesye, mwen menm lè m te kriye a m kriye dlo. Lè m te kriye a m kriye dlo, mwen m ap fè nou kriye san. On loray boule m! Depi sa m bezwen an m pa jwenn yo wè ameriken sa yo, m ta pito tiye yo. Epi wè m ap vini a m kite on gwo zam nan chak nan tèt chak. Epi sa m di a m fini m siyen dèyè l. M ba li. Alò, fòk mwen di n ke sa se yon videyo ki disponib, ki an boucle sur les réseaux sociaux, madam, mesye. E se premye fwa ke m wè Lanmò 100 jou san mask. San mask. San kagoul. Avan l te konn ap pwomennen san. Mwen menm Lanmò 100 jou bawon plenn nan brakiyèt brapè brapè. Mesye nèg sa yo fè m kriye m kriye dlo. Pa bliye mesye. Anviwon 5 sòlda tonbe l pa ka kraze yon lame. Cholzè fè m kriye, Laurent Charles fè m kriye. Mesye, mwen menm lè m te kriye a m kriye dlo. Lè m te kriye a m kriye dlo, mwen m ap fè nou kriye san. On loray boule m! Depi sa m bezwen an m pa jwenn yo wè ameriken sa yo, m ta pito tiye yo. Epi wè m ap vini a m kite on gwo zam nan chak nan tèt chak. Epi sa m di a m fini m siyen dèyè l. Pele pepe, pele pepe. Men sa n t ap pale yè a, madam, mesye. Alò, fòk mwen di n ke sa se yon videyo ki disponib, ki an boucle sur les réseaux sociaux, madam, mesye. E se premye fwa ke m wè Lanmò 100 jou san mask. San mask. San kagoul. Avan l te konn ap pwomennen san kagoul. Wi, wi. Avan, gen de videyo l te konn ap pwomennen san kagoul. Apre sa, l te fin mete l. Se premye fwa mwen wè Lanmò 100 jou san kagoul. Yeah, a tèl pwen, m te konn di, bon, li menm, li pa pè. Ba, mwen, li konn wè nèg mafya ap mete kagoul, li menm, li pa pè. Li pa pè. Li pa pè. Ou sonje lè l te boule kamyonèt avèk moun ladann, li te, li menm san kagoul. Donk, a vizaj dekouvè, Enben, dènye videyo ke Lanmò 100 jou lage a, li klè sou kesyon li menm, depi l pa jwenn lajan l, 17 milyon dola ameriken, ke li mande pou kidnapin li fè sou 17 misyonè yo, misyonè ameriken e kanadyen yo, l ap kòmanse touye, l ap touye tout ameriken yo. A bon, oke. Fò nou fè trè atansyon, e n toujou di sa nan Maten Deba, semèn sa a, fò n fè trè atansyon paske lari a pa bon ditou. E pou sèt fen dane 2021, e kon gen de moun ki toujou kite peyi a, enben fèt, fen dane sa a ou pral gen plis moun ki pral kite peyi a. E gen de moun k ap kite peyi a nan fen dane a ki p ap tounen lane pwochèn. Wè lontan, lè yon zanmi di m ke l ap kite peyi a, m konn ap di, non monchè pa kite peyi, wè kounye a m pa menm ka di w sa pou w fè. Ok, m sèlman di w deside, se ou menm ki pou konnen, donk sa w ap deside. Men nan kesyon sekirite tou, n ap poze kesyon. Kote jeneral lame ki la?